deja rive. Mezanmi, poutèt m ap Mache, mache vit, non, non, mache vit. Nou deja rive. Men poutèt m ap mache la, ou mete m deja rive. Ki kote l al mete m? Nan tèt pa konn sa? Non, kwè mwen nou fin pase koulwa la, nou deja rive. Nou deja rive? Mèt mache pi vit, mache. M pa abitye ak mòn sa yo. Nou pa rete nan mòn non. Men nou deja rive nan koulwa la. Men nou deja rive kote Miss Talia la. Mache, mache pi vit non, Atena. M fatige. Bon, men la depa la, mwen gentan di ou gentan fatige. Men kay la, men nou deja rive. Li menm sa? Wi, ou mèt fè sa. E l pa gen toutou? Non, li pa gen. Mwen menm, non. Mwen Ebyen, mèsi, wi. Dakò. Da. E kay sa. Onè! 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 Wi, kiyès? Atena. Mezanmi, kouzin! Hey! Mwen byen, ou menm? Anfòm, wi, pitit. Ban m pran chèz pou ou vit. Hey! Ki mirak! Se yon jou pou m vini, wi. Woy, ki mirak! Se pa abitid, non? Kiyès ki kouri dèyè do w? Pitit, m pa ka gen kouzin mwen pou m lage l konsa, mezanmi. Hey, mwen panse se lage w lage m, wi. Pitit. Ebyen, si m pitit. M t ap mouri sou kont ou la, wi. Sa w genyen? Ou vin rete nan tèt mòn sa? Ha? Li pa tèlman mòn, kouzin. Mezanmi, pa konn menm. Yon ti gason, wi, m pa menm rekonèt li menm, m di silvouplè si l konnen w, epi li di m wi. Ki vin montre m la. Sinon m t ap pèdi nan isit wi. Adje kouzin, mezanmi. Bon mezanmi kouzin, sa w regle menm? Pitit, anyen, m ap lite. Ah, kouzin, fò m pran yon bagay pou ka trape, pou manje wi. Pou sot mache, kouzin. E kijan matant mwen ye? Pitit yo la, e ou menm m pa tande tati menm non, m pa konprann. Ah, sa fè kèk tan wi, m pa janbe ay wè. Ok. M pa gen tan, kouzin, manje. Oh, ou te konnen m t ap vini? Ah, kouzin, pa bezwen konnen, m toujou gen manje la an gran kantite. Wi, m toujou fè gran manje an gran kantite. Eh, w ap manje, m pa ka fè w pale, kouzin. Non, esplike m byen, kouzin. Ou konnen gen lontan nou pa wè. Gen lontan nou pa tande, m pa konnen kijan w ye. Èske w kontinye ak lekòl ou? M pa konnen, di m non. M ba bagay sa vag. Kouzin, di m sa k pase non. Ou konnen m marye. Alèd de mesye marye a, kounye a se li m ap okipe. M ba lekòl vag. Bon, fè sa pa ka desann nan gòj mwen, wi. Ou marye? Ah, marye kouzin, ou konnen. Epi mesye marye sa, li kouche la tou. Se mwen k ap bay manje, fanmi mwen k ap bay manje, li p ap travay, li pa nan B, li pa nan C, non. Epi manman m pa konnen koz de sa, non. Li konnen. Epi li ka pa chwazi di m. Mesye marye, mezanmi, kouzin, si m di w mesye marye, si vini la, li kwaze ak ou. Marye sa w tande a kouzin. E pa bagay pou w wè, non. Bat mwen pou manje tout lasent jounen. Ki bagay? Ya kouzin nan. Fanmi, m ap vini. Enben, pote yon ti dlo pou mwen, wi, sis. Wi, m ap fè sa. Silvouplè, cheri a. M ap vini, kouzin. Ti manje a bon. Ah! Ki koze sa a? Epi toujou ap voye kiyè moute toujou. Bon sa ki vant men nou la, gad on visye pou moun mesye. Epi tou yo fout voras wi nèg. Konsa moun antrave. Ki kòman konsa moun antrave, m leve maten an la, m poko manje ou pou pou manje antanke vwazinaj. Bon nou pa gen respè pou figi a moun menm, menm nan katye sa. Kouzin! Jesus! Mesye marye. An se sak mesye marye a? Mesye marye kouzin san. Kouzin an? E menm si se kouzin an, sa m bezwen konnen, madanm. Ale, mesye marye, ki tenten sa? Sa w fè la, mesye marye? Kòman ki tenten sa ye, madanm marye? Kòman ki tenten sa ye? Ki sa w kanpe w fè la, mesye marye? Ou ma di ki sa w kanpe w fè la? Ki tenten sa? Kòman ki tenten? Rache m t ap rache pou kouzin. Kòman? Rache m t ap rache. Manman pwenk. Fè kòm chè twa, fè kòm chè twa.